Larose, ou gon mizik ou fè, mizik sa son mizik ki gon istwa dèyè l. E son mizik ki trè, son istwa ki trè emosyonèl, son mizik ki rele Aksidan, ke w te fè lan, jisteman, lan menm plak e Mandela a. Ok? E m ta vle jodi a, petèt gen moun, m konnen ou fè anpil entèvyou deja, ou tou, ou bay istwa sa petèt, m pa konn konbyen fwa w bay, men son istwa ki vrèman chokan. Li toujou enpòtan pou n bon yo. Egzakteman. Se yon istwa ki tou, ki tèlman trè, trè emouvan e reyèl e emosyonèl an menm tan tou, ki rele Aksidan. E mizik sa, lè l pral vin sòti, ou pral fè mizik sa, ou pral dekri egzakteman tout sa ou di lan mizik lan, depi lan tèt rive jis lan fen, se sa ki pase reyèlman lan istwa sa. Esplike moun yo, esplike moun k anba live yo la, egzakteman kisa k pase e lan mizik Aksidan sa, e kòman ou pral konpoze mizik sa. Monchè, kesyon sa chak fwa m reponn li, se kòmsi m ta di w m retwouve m nan menm aksidan ankò. Se kòmsi se yon doulè k pa janm pase paske yo toujou ap poze m kesyon sou li, li voye m nan aksidan, li voye m nan tribinal la, m ap fè tout vizyon yo nan tèt mwen la, m ap gade tout moun yo k ap pale avèk mwen. Jan w wè m di l la, pandan ke aksidan fèt, machin nan pa kanpe nan lye kote aksidan fèt la, l al kanpe prèske 700 mèt de aksidan. Ok. Se wè m wè yon nèg avèk yon gwo wòch ki wot gwosè syèl la ki pral lage l sou mwen ak tout machin nan, li di m, kanpe machin nan. Si w pa kanpe machin nan, m kraze w ak tout machin nan. Machin kanpe. Kounye a la, m wè moun ap soti anba tout raje avèk yon seri de zam ke m poko, menm nan dezyèm gè mondyal, m poko janm wè jan zam sa yo, k ap sot anba tout raje, k ap fòme yon sèk pou yo mete m nan sèk pou yo al tiye m. Waw. Epi se konsa. Se konsa m wè yon mesye parèt avèk yon fizi nan men li k ap fè konsa, k ap fè konsa, epi m wè moun y ap fè bak. Epi kounye a gen yon mesye, m tande yon mesye ki di, monte, monte djip la. Mwen, m pèdi lespri m paske m pa konn anyen. M monte, m pa konn si se tiye yo pral tiye m, m pa konn sa yo pral fè avèk mwen, m monte djip. Se lè m gade, m wè m retwouve m nan komisarya. Anfèt, epòk sa e te kazèn. M wè m nan kazèn. Oubyen pòs de polis la, m pa konnen. Epi kounye a m chita. Pou, anfèt, yo vin pran mwen pou sekirite m. Epi m menm, kòmsi, e kounye a m vin reyalize nan kisa m ye. Yo di m gon moun ki mouri, m pa t konn si gen moun mouri, di m gon moun ki mouri. Gen moun ki blese. Epi m chita, m santi m tris. Epi, pandan m chita, nou wè yon foul k ap vini, kankou m ta di w, nan bagay kankou yon fòm de dechoukay ki pral fèt. Moun ap vini kankou yon kanaval k ap vini. Men lè yo gentan rive sou devan pòs la, prèske devan pòs la, yo gentan wè m, e devan pòs la m te chita. Epi, kòmandan m di m, rantre nan, al nan selil la pou sekirite m. Non, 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 nou pap fè l anyen, se atis nou, se atis pa nou, se atis, nou, se, nou tande se mizik misye nou tande ki ba nou fòs epòk sa, m pa di w m kòmanse avèk revolisyon, Jacques Cartier pa t gen viza, bagay, yon seri de mesaj k ap pase, jèn yo, jenès sa a te believe nan lapawòl paske yo te gen anpil lespri, yo te gen ekoute, yo te gen ekout. Ok. Yo te gen tande tou. Epi, o, o, Kounye a moun yo kanpe, kòmandan di m, ou mèt kanpe la. Epi m kanpe, m wè foul la k ap, tankou ou te wè, ou wè fim Pilat la, nèg yo, m anlè konsa, epi pèp la anba k ap kanpe ap gade m. Tankou m ta di w, m kon se yon sen, m kanpe, pandan moun yo ap pede gade m nan, epi m wè yon dlo, dlo ap sot nan je m. Epi melodi a, m tande yon melodi ki soti, m pa konn kote l soti. Alo Lenbe, avèk regrè m ap di n bonswa. Okap mwen ta prale, mezanmi. Epi m di, oh, gad yon mizik. Mizik la vin, mizik sa, melodi sa vin. Melodi a just vini nan tèt ou. Li vini, li vin, li pote yon lavi ban mwen. Paske m wè m pral eksplike, m wè, m jwenn, e pa mwen ki chache melodi a, li vini, li vini pou kont li. Epi m te gen yon kaporal, m di, kaporal, ou ka fè m jwenn yon radyo kasèt, epòk se radyo kasèt. Misye di, pa gen la non, men m pral tann mwen. Misye plonje yon bon bannann. Rrrr. Misye vini yon kasèt, epi m tou foure kasèt la, m te gen yon kasèt nan valiz mwen, m foure l. M di, alo Lenbe, avèk regrè m ap di n bonswa, Okap mwen ta prale. Epi m mete melodi a. M poko, mizik la poko fini non, m just, depi avèk sa sèlman m gentan gen, pou mwen menm m gentan gen mizik la. Wè, ou gen. Epi, men prezidan la sware, prezidan te di, bagay la ap fè bri nan Pòtoprens, y arete la, yo pa t arete m. yo mete m an gadavi pou pa gen derapaj, paske pa konn ki reyaksyon. Pou sekirite w. Sekirite m. Prezidan an di yo pa kenbe m on segonn. Men nan lè prezidan an mande pou yo lage m nan, m vin pè kon sourit. Li te vè, pral nan 7 è edmi di swa, w konnen nan pwovens sa yo, se fènwa kou lank. M di, o, pou yo voye m ale nan fènwa sa a, nan m pa betize konsa non, m pral lajounen, fò m wè sa k ap fè m fè a. M di, mesye, m ap rete. Men, si w rete pa sou kont nou non, prezidan an mande pou w ale. M di, non, m ap dòmi avè nou, m anvi, m ap fò m fè ti pale avèk nou. Men yo pa konn pou ki rezon k nan. Bon, gon bagay k ap di m dòmi an, paske nan demen, m gen pou m al nan tribinal, paske m te gen randevou tribinal pou m al pase tribinal avèk fanmi moun yo ki te viktim, etsetera, m al pale avèk yo. Lè m rive nan tribinal la, epi m parèt, m andedan plen kon ze, tèlman gen moun. Epi, jij la di, bon, atis Larose, men fanmi moun yo la, avè yo pou pale. Di, oh, sa bèl. M ap, kòmsi, se kòmsi ta di gon bagay, e pa mwen k ap ki fè mizik la, se yon bagay k ap dikte m, di tout sa w tande ki pase otou de ou menm, de sa k fèt la, se yon nòt de mizik li ye. M ap akimile. Kounye a, gon madanm ki leve, ki bay temwayaj pa l, epi m di, madanm nan mande 500 000 dola. M di, oh manman, paske yo di e Kanada m soti, atis ba, yo panse, Ayiti k ap viv Ayiti a, yo panse lè w ap viv isi, se nan vòlè w ye. Epi, mwen di madanm nan konsa, bon, m konprann, m konprann nou, men nou pa konn rezon k fè ke m la. Dayè, dabò, prezidan depi yè swa l te mande pou m antre lakay mwen. Se mwen menm, etank èt imen, etank moun ki sansib, etank yon moun ki renmen nou, ki di m ap rete pou m patisipe nan sa k fèt la avè nou. E kounye a la jij la entèveni. Jij la di bon, jij la tande m nonmen non prezidan, li di oh enben bon, ou pa fè eksprè moun yo pa t prepare, sa w genyen w a ba yo. M di oh gade yon lòt, gade yon lòt bagay ankò. Sa se yon lòt pawòl ki tonbe. Yon lòt pawòl ki tonbe. Chak sa, m tande vwa di m chak sa ki repete nan andedan aksidan, se yon gol li ye. Epi se konsa mizik la fèt, epi pandan moun yo ap di, moun yo, foul la di m, se yon mizik w ap ekri la? M di se yon mizik wi, yo di n ap tande l sou albòm, m di wi n ap tande l sou albòm wi, sa pase an, m kwè avril 89. Albòm nan sòti desanm, desanm, novanm 90. Novanm 89 pou 90. Ki fè ke se konsa istwa a pase. Istwa a pase. Te bay moun yo 10 000 dola pou yo te fè antèman moun ki mouri a. Men w konnen an epòk sa antèman nan pwovens nenpòt 1000 dola w gen ou gentan twò bon. Men gen moun ki te blese etsetera. Kòm chans mwen kòb la te nan men mwen, m ba yo li. Epi aprè, m te vin an toune entènasyonal, m pase an Ayiti ankò. Nan menm, m te sot, menm, menm fòm de toune m sot fè, m pase an Ayiti, m fè aksidan. M te nan menm toune sa, kounye a, mwen jwe, mwen jwe yon bal pou moun aksidante yo. M remèt yo kòb la. Oh, ou t al fè yon bal, ou t al fè yon bal Lenbe menm? M t al fè yon bal Lenbe pou yo. Non, m te an toune entènasyonal. M fin jwe, m fin jwe, m fin fè le sud, kounye a m ap fè le nò. Senmak, Gonayiv, m ap antre, m ap antre Okap. M al Okap ankò, jwe Okap. An retounan Okap Ayisyen, epi mwen fè yon sware pou yo. Fòk m di w, sware a te vin vire an veye, paske tout moun tonbe kriye lè m ap jwe mizik sa. Tout moun tonbe kriye nèt. Monchè, mizik sa a, se son mizik ki emosyonèl, son mizik ki vrèman, e m ka di ke gen gon konfrè ki fon, ki fon kòment la, e sa misye di a vrèman se vre. M ka di ke mizik, tout mizik ki gen, ban m chèche kòment misye a, e depi yon mizik itilize, itilize la narasyon, ok, ki sipòte pa yon bèl melodi. Sètadi ke lè w gade byen, e gen de sikonstans ki fè w fè yon mizik, epi mizik sa toujou mache. Lè w pran David, se nèg yo, se pandan nèg yo te, m kwè ke se an Gwadloup nèg yo te ye. Nèg yo, nèg yo bloke Gwadloup. Matinik yo te. E, ok. E nèg yo te Matinik, nèg yo bloke Matinik. Epi David pran yo, epi se konsa nèg yo kreye David. Gade ou menm, yon aksidan ki rive kote pou al jwe, san w pa t menm e panse ke sa ta pral rive, epi se mizik sa ki pral fè w yon mega tib. Dayè, fò m di w ke se yon mizik, malgre ke m konnen Mandela se yon gwo mizik ki fè gwo tib, men mizik sa li gen yon lòt bagay ladan l. Mizik sa gen yon emosyon anraje ladan l. Mizik sa se yon mizik, anfèt, depi jiskaprezan m ka di w ke se youn nan mizik, se tankou, se paspò li ye. Se, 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 se patrimwàn nasyonal pa w ke li ye la Rose. Monchè, nou fè w konpliman anpil. E Larose, avan nou fini, paske nou wè gen anpil moun la, anpil moun la mezanmi, e m ap di tout moun ki anba live la, mèsi, mèsi, Larose ap salye nou, nan gen anpil, anpil moun mezanmi, m ta ka salye nou mezanmi, men tèlman lis la long, m p ap ka di tout moun, e tout moun m ap di nou, E mèsi pou tout moun ki te anba live la, mèsi pou tout moun ki sipòte show sa tou. Larose, dènye kesyon nou t ap pale de ki rèv ou ou ta gen pou la mizik ayisyèn, epi bon sa nou rele etchèma la, m pa konnen lan endistri mizik la. Ok. M ta swete ke pèp ayisyen reveye nan yon lòt dimansyon ke m t ap di depi dèzane. M te di yo ke 2020, mond la pral chanje. Non sèlman l chanje, l chavire. E lè m t ap di yo sa, gen anpil moun ki pa konprann sa m ap di a. Sa misye ap di la, 2020, si sa w ye pou w ap pale de 2020, depi 2015, Nou pa konn sa m ye, nou p ap janm di moun ki sa m ye, m pa konn sa m ye. Men m konnen ke mwen se yon moun ki asiste par le Saint-Esprit de Dieu, de Dieu. Se pa Dieu ap vann nan, se pa machann Bondye non. Dieu nou pèsonn nou pa ko janm wè, ki pa janm pale avèk nou. Li pa pale avèk mwen non, men li ban m siy, li ban m, li ban m sinyal yo. Pou Bondye sèvi avèk ou, fòk kò a, fòk kè a bon, fò l pwòp. Fò pa gen mechanste, ipokrizi, jalouzi, ladan li. Fò kè a pwòp. Pa rayi moun pou sa l posede, men di bagay mal sou frè w. Sa m ta renmen, gon Ayisyen, pèp ayisyen aktyèlman ap fè dè bilyonè. Yo kreye li, men bilyonè, dè bilyonè malfetè. Avèk yon dola 50 ke y ap pran sou nou tout atravè lemond. Bon, sè vrè ke m ap pale anpil bagay ki rete dan lè, ki son rès dan lè. Si nou aprann fè jenès ayisyèn nan, tout moun ki fè yon bagay ki bon, ou wè yon dola 50, konbyen bilyonè l fè? Chak ane, konbyen bilyon dola nan tout moun, dola 50 sa, nou pa ta imajine konbyen milye moun, konbyen milyon moun ki ap pran dola 50 sou yo pa jou, k ap fè transfè sou Ayiti, a tou lè nivo. Kòb sa yo tonbe nan men malfetè. Paske yo pa menm fè yon latrin avèk kòb la. Yo pa renmen peyi, moun sa yo se konplètman asasen yo ye. Asasen se pa lè w koupe tèt yon moun non, men lè w mete yon pèp nan eta, nan eta sa. Nan eta sa a pou l pa gen ni rele ni reponn, menm manje l pa klè, menm, bon menm dlo l pa gen pou l bwè. Nou monte dlo a 30 goud, li te 25 goud, yon ti boutèy dlo. E pou w viv an sante, fò w bwè 6 ti boutèy dlo sa a 60, a 30 goud. E pa kwè, kòb pa jou. Antouka, ok. M ta renmen ke pèp ayisyen an, nou aprann fè moun milyonè, fè moun konkou moun ki gen talan yo, aprann fè yo milyonè, e achte, ni moun nèg k ap vann CD, ni nèg ki nan HMI, tout nèg sa yo k ap fè bal. Se sa. Yo gon pa de responsabilite. Ann aprann fè atis yo fè milyon. Ann nou diminye povrete nou an. Ann diminye povrete nou an. Tout moun pòv oubyen tout moun pa gen anyen, poutan nou fè moun, nou fè vagabon milyonè. Nou fè l. A dola 50 la, si yo di w konbyen kòb sa rapòte par ane, ou wè kòb sa sèlman pou kont pa li ka devlope Ayiti. Men se malfetè nou ye, nou pa gen lè nou pa, nou kondane pou nou pa fè byen. Ann eseye, si atis la fè yon pwodui, menm si, si nou fè l ak yon atis yo, fè lòt pwofesyonèl yo, ann sipòte yo, fè yo rive pou n ka diminye povrete, paske nou tout ap mouri nan povrete wi. Lè w panse w ap, ou kreye malfezans, ou kreye, ou pa, ou pa, w ap viv avèk kè di, ou pa vle sipòte sa k ap fèt nan kominote w, sa k ap fèt otou de peyi w. Nou wè jodi a tout jèn ap chache zam yo paske yo vin wè travay, moun ki te travay avan yo, nan betiz yo pase yo. Se vòlè ki ap monte drapo, se asasen k ap pase lwa. Egal, se yon sosyete konsa vrèman nou te reve, nou menm pèp ayisyen jodi a m ap pale avè nou. Se yon sosyete delenkan nou te bezwen, e sa nou te bezwen. E fòk mwen di nou, m kondane nou tout tou. Ni politisyen, ni nèg, anfen m di politisyen, ni nèg ki gen foli politik, ni nèg ki gen foli, foli. Menm nan politik, menm yon peyi nou jwe avèk li, nou jwe avèk vi nou, nou pran kont, nou pran kont. M pa bezwen repete, menm avèk peyi nou, nou jwe, nou vle jwe avèk li, nou pran l pou yon jwèt tou. E aprann, aprann, aprann. M pa konn sa pou m ta di, m bay, m bay poul yo, pa gen moun ki pou pran yo. M di, mwen di, mwen, se pa politisyen m ye, sa k fè m bay yo. Se gwo bagay m ap ba nou, paske mwen renmen, m pa bezwen politik, paske depi m fèt politik, m pa janm manje yon dola nan politik. Se pa jodi a mon âge m pral nan politik. Epi politik m wè l rete, politik Ayiti a, jan nèg, jan m wè l fèt la, m wè se yon politik asasina ke l ye. Asasen pe, asasine peyi nou, asasine pèp nou, mete zam nan men yo, youn ap tiye lòt, epi yon ti mesye yo, podyab, yo pa menm, yo pa menm nan, yo pa menm konn nan ki dans y ap danse. Yo itilize yo, youn kont lòt, pou yo ka regle zafè pa yo. Kreye panik nan peyi, yo menm y ap fou, y ap, y ap sere lajan nan tout janm kanton yo. Ti mesye, mesaj sa se pou nou li ye. Si m te nou menm, m te pote zam sa bay moun ki ban mwen nan pou fè l bouyi l, pou l bwè l avèk fanmi li. Antre frè, li ta fè l fè yon bouyon, bouyon zam yo ta bwè paske se yon pakèt malfektè yo ye. Zam sa yo ba nou an, se li k ap tiye nou. Dayè nou, m panse nou pa bèt. Nou pa wè chak fwa yo tiye yon kòmandan, yo mete yon lòt kòmandan. Nou pa janm konnen ki sa k fè yo tiye l. Nou pa konn, nou wè kòmandan an tonbe, nou pa konn sa k fè l tonbe a. Pa vre? M p ap di nou, m p ap ba nou sekrè sa a. M p ap ba nou l non. N ap wè yon kòmandan tonbe ki te kòmandan epi yon sòlda tiye l. Nou konnen se konsa yo tiye l la. Se paske kòmandan sa a rive nan yon kote, li kòmanse vle de two. Li vin kòmanse ap fè twòp egzijans epi yo bezwen, yo vide l atè, ou menm ou ki sòlda ki vin pran, ti sòlda ki vin pran djòb kòmandan, ou vin pran yon djòb ou pa menm konn nan kisa w ye, w ap mouri tou. Se sa, brother. Se sa. Donk, Se vrè, eskize wi. M ta di nou plis. Men, depoze zam sa, paske nou pa fè anyen ki serye avèk li, se frè nou, se pwòp frè nou n ap tiye. Nou pa regle anyen avèk zam ki nan men nou an. Nou gen bagay nou te ka regle avè l, men nou pa regle anyen avèk li. Pa fè, sispann tiye frè nou, youn ap tiye lòt. Sa p ap mennen nou okenn kote. Paske deja m pa wè lavi nou chanje. Nou rete nan geto a, men se geto m ye tou. Paske depi se Ayisyen k ap viv ann Ayiti, pa gon plas ki espesyal, tout kote se geto. Paske peyi a gen 99 pousan moun ki p ap travay ladan li, ki pa kanpe sou anyen. Epi moun sou moun, pa gen dlo, pa genyen estrikti, pa gen enfrastrikti, pa gen anyen. Ki fè ke mwen menm pèsonèlman, Dieudonné Larose, m ap ba nou yon dènye mo, mwen renmen nou anpil. M pa bezwen anyen nan bèf n ap manje. Paske mwen menm se kankou yon bèf mwen viv deja, m pa manje menm jan avèk tout moun. Lè, gade m byen pou nou wè si m, gade byen avèk laj mwen, gade m byen si nou pa janm ka kwè non, paske nou twouve sa biza. M pral ba nou yon ti bagay, piga nou ri m non. Dènyeman, m fè yon eksperyans, paske m wè jan tan ap vini an, m wè fò m gentan prepare m mwen menm. M gen yon demi sak patat, m fè 10 jou ap manje patat la. Nou sezi. M ap fè eksperyans paske dènye tan menm po patat nou p ap jwenn. Si jan m wè tan an prale a, m ap di nou sa pou nou pa di m pa t di nou sa. Jan tan an prale a, menm po patat gen moun ki p ap jwenn. M fè 10 jou ap manje patat, m fè sòs pwa, e mwen ki fè manje, m fè sòs pwa, epi m bouyi patat la apa, epi m fè yon sòs pwason, epi m manje, m kale patat la, epi m lage l nan sòs pwa, m fè l benyen anndan sòs pwa, epi m vide sòs pwason sou li, manman, manman, zaboka sou li. Bon bagay. Avèk ji a, akonpaye avèk ji a, avèk ji, avèk ji. Ji jamè tonbe a. Ji jamè tonbe. Dieudonné Larose se pou nou ke l ye. M renmen nou. M pa renmen nou, m pa gon kondisyon pou m renmen nou. Se vre nou ta renmen m, gen anpil fanatik, anpil Ayisyen ta renmen m al reprezante yo nan politik. Men politik se pa yon bagay ou fè pou grangou. Ou pa fè politik paske pye w t atè. Ou pa fè politik paske ou pa t gen kay pou w rete. Ou pa fè politik paske ou se yon dezespere. Non. Se pa rèv politik sa ye. Se pa rèv sa yon politisyen sipoze gen. Yon politisyen, se yon moun ki gen yon rèv pou peyi li, ki gen yon bagay ki pa fèt. Yon piyon, yon pyè ki pa, gon tou vid epi l mete pyè sa a pou l ranfòse de sa k te gen an. Se sa k yon politisyen. Men nou fè politik pou grangou, pou tèt pye nou ta atè, pou tèt nou te gen pwoblèm afè pa bon. Non, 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 li pa, nou pa ka. Si se sa n ap fè, n ap tiye yon pèp pou bezwen pèsonèl nou. Nou aksepte fè krim sa kont limanite, tiye yon pèp dans son entier pou just pou n ka manje poul. Se sa, se sa, atis la, atis la pale. Ou gon pakèt moun, ou gon pakèt moun, ou gon pakèt moun k ap aplodi w la. Wi, mèsi, mèsi. E m ap di nou dènye mo avan m ale. Mwen, m an solo depi dèzane. E pa sa m te vle non. Men si m pa t solo, lè konsa m te gentan anba tè lontan, nou pa t ap wè ti vizaj sa, ti figi piti sa, wè jan ti figi m bay. Nou pa t ap wè m. Tan pou responsab 12 ayisyen nan dyaz, pito responsab lame chinwaz la ki gen 6 milyon moun ladan l. Sa w di ankò Larose? Ba yo l ankò m pa tande sa w di a. Si mwen te kontinye nan gwoup, m atake tansyon, m atake sik nan afè dyaz. Men m gentan reprann mwen paske m kontwole bouch mwen, epi m solid. Tan pou yo ba w responsab Paske m gen defwa m konn ap pati, se mwen ki maestro djaz, ki pou m se chantè, atis, epi an menm tan mwen menm ki manager an menm tan. On nivo djaz la te rive. Ou rive nenpòt, ou gen 2 mizisyen ou poko wè, epi Bagay pral vole. Pòt pawòl ap di ke tel vòl 717 97, dènye apèl, epi ou poko wè 2 mizisyen, e ou kòb moun yo nan men ou, kijan ou pral fè jwe san mizisyen sa yo? M pa konn si gen moun ki pran frap sa deja. M konn sa w ap di a. Lè m vin wè ke m ka mouri, m t ap gentan fè stroke lontan. Di Bondye, m renmen mizik, m ka chante, m ka, se chante se yon bagay se edifye w edifye moun avèk li. M gen tout stil yo. Kounye a m solo depi 20 ans, solo. Non men w sot di yon gwo bagay wi la, la. Ou di, tant pou responsab 12 mizisyen, pito responsab. Tan pou responsab 12 mizisyen ayisyen, pito ba w responsab lame chinwaz la. Ki gen 6 milyon moun la.